Bonjou, bonswa. Nou di nou mèsi pou tan sa ke nou pral pran pou nou tande nou, pou gade nou, pou e kote ke nou gen yon enfòmasyon nou vle pataje avèk nou konsènan ke moun ki antre nan pwogram Prezidan Joe Biden nan. E gen de seri de benefis ke prezidan an mete an plas pou moun, pou tout moun ki patisipe nan pwogram sa. Men se jwenn benefis la, se konn kòman pou benefisye l la. Ebyen nou menm, piske nou fè rechèch e answit piske nou gen moun nou, ebyen, benefisye pwogram Joe Biden nan, nou fè rechèch de sa, nou jwenn kòman pou nou jwenn benefis sa, ebyen nou menm nou pa kenbe enfòmasyon pou kò nou lè nou gen enfòmasyon an, paske enfòmasyon an nou renmen pataje, nou renmen pataje sa ke nou konnen. Ebyen se nan optik sa ke nou prepare videyo sa pou nou pataje avèk nou. Nan videyo sa, nou pral jwenn tout kòman pou nou jwenn benefis yo. E gen INC ki plase an plas pou ede nou lè nou fèk vini, lè nou fèk antre nan peyi a. E kisa pou nou fè, nou se jwenn avèk INC sa. Avèk INC sa, se li menm k ap fè tout bagay yo pou nou, fè tout pwosesis yo. Menm yon 400 dola pou nou fil pou papye travay, e yo menm yo ka menm fè tout fè yon fason pou pa menm peye 410 dola sa. Sa se yo menm ki konnen, men yo gon jan yo fè l yo menm, yo kapab, men waive li pou ou menm. E ban m pataje kontak la avèk nou. INC a rele, INC a rele Interfaith Rights. Se pou tout imigran, tout moun ki antre nan peyi a, ebyen kòm imigran, e ke gouvènman mete de jan de pwogram pou ede lèzimigran. E sitou nan pwogram prezidan Joe Biden nan. Ajansi a rele Interfaith Rise. Ok, men ni, se kontak sa, w ap kontakte yo, se yon ajansi li ye, yo la pou ede moun, pou sipòte moun, e nan pwogram nan. Men se nan New Jersey yo ye. E tou senpleman ou menm nan state an oubyen nan eta ke w desann nan, w ap fè rechèch ki agency ki la oubyen nan ki state yo, èske yo nan state pa w la, ou kapab fè rechèch ou tape Google, ou tape l sou Google, ou mete Interfaith Rise, nou wè jan l ekri la, ou tape l menm jan, epi w ap gade ke èske l nan state oubyen nan eta kote ke ou desann nan. E men nimewo yo, se nimewo sa, epi men adrès yo, adrès yo, yo nan Highland Park, New Jersey, se la ke yo ye. E avèk mwen, yo apeprè inèdtan avèk mwen, de distans lakay mwen. E prèske nan dezèdtan yo tou. Men nimewo telefòn yo, se 732 249 73 49. Sa se nimewo telefòn yo, ou kapab kontakte yo. E men sit yo la, website yo, ou kapab kontakte yo. E yo sou Facebook tou. Ou kapab kontakte yo sou Facebook tou. Paske yo la pou ede moun. Men nimewo ankò, e tout sa yo se kontak yo pou nou rele yo. Se agency USCRI pou refugees, pou refugees. Sa vle di ke kontakte yo pou nou kapab, pou yo ede nou genyen 500 dola, yo bay yo 500 dola, e pou yo sipòte w avèk manje, yo sipòte w avèk cash, e menm yo ede w avèk kay. Interfaith Rise Assistance with Housing, ESL, yo ede w mete w pou aprann anglè a, pale a, ESL, yo sipòte w pou anfème kay, epi bay social services, sa vle di ke bagay leta, pou vin genyen sa rele papye w nan peyi a, tout sa yo, yo ede w kòman pou jwenn yo. Sa se, epi nan edikasyon, nan medikal, yo menm sipòte w nan bagay medikal. E w ap kapab, y ap ede w jwenn asirans pou al wè doktè. Sa di ke nou menm, nou pa bezwen enkyete nou, nou wè kòman gouvènman an mete an plas, ebyen, de seri de pwogram pou nou, pou nou menm kapab benefisye yo. Men nimewo a, 732 249 73 49 a. E kontakte yo, email yo, tou sa. Epi pou lè ke nou rele yo, nou p ap jwenn yo. Non, nou p ap jwenn yo, men ekri yo oubyen kite mesaj pou yo, swa pa Facebook, kontakte yo sou Facebook. Ou, lè ke ou rele, si w nan New Jersey, se nan New Jersey a ou ye, lè ke ou rele ou kite mesaj. Epi y ap retounen w apèl la, ou dimwens y ap ekri w lè yo rive sou ou, paske se pa randevou ke yo resevwa moun. Ou p ap ka jis ale konsa. Non, se randevou pou mete, se yo menm k ap pran randevou avèk ou, y ap di w men kilè pou w vini, pou w vin jwenn avèk yo, epi w ap mache avèk tout pyès ou, dokiman w soti Ayiti yo, w ap mache avèk yo, pa kite youn, e tout sa ke w genyen, mache avèk yo, yo menm y ap fè tout lòt bagay yo pou ou, avèk dokiman ke w pote yo. Men fò w genyen tout dokiman yo avèk ou. E bon, se sa, an gwo, se sa m te gen pou m pataje avèk nou. E rele yo, ou dimwens ekri yo, pou mete randevou avèk yo pou kapab al jwenn yo pou yo fè, pou yo ede w jwenn nan benefis yo. Pase plen benefis nan pwogram nan. E frè m yo, zanmi m yo, fanmi m yo, plen benefis nan pwogram nan. Pa neglije pou nou kontakte. Si w pa konnen, mande, pran enfòmasyon. Men nou menm nou la pou nou pote enfòmasyon yo pou nou. Pa neglije l. E mèsi a nou tout ki pral pataje l avèk yon fanmi, avèk yon zanmi nou, e pou kapab genyen benefisye menm bagay la. Si w konnen yo pral benefisye, pataje l pou yo kapab benefisye tou. Epi renmen videyo nou yo, e kòmante nan videyo nou yo. Lè ke w kòmante, sa ede enben nou grandi, nou avanse. Men si ke w pa kòmante, ou pa renmen videyo a, enben nou p ap kapab avanse ankò, nou p ap kapab grandi. Men mwen di w mèsi davans pou konpreyansyon w e kòman w ap ede nou avanse pou nou kapab grandi, pou nou kapab toujou fè rechèch, pou nou kapab toujou pote enfòmasyon pou nou e ankouraje travay la e zanmi m yo e fanmi m yo e frè m yo, sè m yo, ankouraje travay la. Mèsi, à la prochaine. Avan tou, m ap ki mete link lan pou nou, mwen kapab, m ap mete link lan avèk nimewo telefòn nan e pou nou kontakte yo. À la prochaine.